Kòman nou ye mes amours? Bonjour. M sot benyen. Non manman, non, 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 non. M sot benyen medam yo. M pral mennen yo jwe kay Nèlan talè. Kounya la, mwen menm m pral benyen, m pral clean tèt pa m paske yo tout gentan oke la maten an la. Yo tout benyen, yo gen rad sou yo. Sof mwen ki an chankan m poko benyen. Li menm menm nan, m pa konn ti pitit sa se yon kontra l siyen a chosèt. Jamè vle kite chosèt nan pye l. Menm nan pye Djemayli l retire pa l Djemayli yo. Se fò m toujou ap veye l pou l pa retire pa Djemayli yo. Men ni gade. Li tankou poul. Men. Danse manman, danse, danse! Ey, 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 ey! Danse, danse manman! Nou pa vini pou n rete. Give me my phone. Danse. M ap gade mizik pandan m pral ranje kabann. Ou konnen fò w fè tout, ou pa ka kit soti pou kite lakay ou tankou e salte. Nou refè l ankò. Jemayli w ap danse? Jeline, what you doing? Say hi. Say hi, friends. Manman. Hey! Ou frape bouch ou nan bagay sa, m di w non. Bon mes amours, m ale tande. N a wè nan lòt videyo. M te just vle salye nou. Epi wè tèt Jenny toujou klere. M pase coconut. M te montre nou deja ki lwil m sèvi avè l. Kounya Jemali diferan, Jenny diferan nan lwil. Kounya. Pita si yon kontra chosèt. Jamè kite bagay nan pye l. Gade. Wè pye l? Men bout pye l. Non, manman, non, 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 non. Pa met sa nan bouch li. Al pran bagay pa l pou l jwe. Sa danjere. Ok? Li pa safe pou bebe. Ok, mes amours, m kontan retwouve nou la maten an. M montre nou ti preparasyon m fè. Mwen, m poko non, paske m pral prepare tèt mwen. M pa konnen si m a fè yon videyo pou nou pou m montre nou kòman mwen m ye. So, bye bye. N a wè nan videyo. M renmen nou anpil. Pa bliye abòne a chanèl lan. Mwa, mes amours, I love you. M renmen nou anpil. E n ap toujou sou kè m.